Bonswa, bonjou tout moun. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, malgre ke covid 19 lan li mete nou tout an karantèn, li kanpe tout pwojè, tout aktivite ki te an kou. Men mwen espere ke nou pran swen tèt nou, ke nou respekte tout prensip dijyèn ki kapab ede nou rete an trè bòn sante e vivan. Kòm nou konnen deja, n ap apwoche vè yon fèt, yon fèt ke nou pa ka rete endiferan, nou pa ka pa fete l, se fèt manman. Donk, mwen vin envite nou nan yon challenge ke m ap fè. Kisa challenge la ap ye? Moun ki sipè branche yo, fanatik mwen yo, yo deja wè, yo deja tande e yo deja apresye nouvo mizik ke mwen apèn lage ki se Mèvèy Mwen. Donk, challenge lan se tande Mèvèy Mwen, aprann li, epi fè yon videyo kote w ap chante Mèvèy Mwen pandan yon minit. Videyo sa w ap gen pou voye l ban nou pa WhatsApp nan nimewo sa ke w ap gade la. E n ap gen pou nou poste videyo sa sou Instagram e sou paj Facebook mwen. Donk, li enpòtan pou envite zanmi w, fanmi w, tout moun ki pwòch ou, pou yo kapab swiv mwen sou Instagram epi pou yo abòne a paj Facebook mwen an tou, pou yo kapab like, pataje, kòmante videyo pa w lan. Paske apati de 28 me a 2 zè, nou p ap resevwa videyo ankò. Donk, nou pral fokis nou pou nou kapab pran, seleksyone 5 videyo ki gen plis moun ki like, plis moun ki abòne, plis moun ki kòmante e plis moun ki pataje. Donk, 5 videyo sa yo ap gen pou yo patisipe nan final challenge lan. Kote ke e pral genyen 3 premye gran ganyan yo, epi 2 prim de konsolasyon. Donk, kado sa yo, se 2 kado ki espesyalman pou manman y ap ye. Sa vle di 5 ganyan sa yo pral jwenn kado pou yo bay manman yo jou fèt dè mè la. Mwen envite nou prese prese depi kounye a, nan moman ke n ap gade m la, pou nou kouri al aprann epi al fè ti videyo pa w la pou w kapab patisipe nan challenge espesyal sa. Deja, m swete tout moun bòn chans e a trè byento.